E ke misye kouri kite kay li, e donk l al refijye donk nan lòt zòn. Epi genyen operasyon ki fèt tou donk nan Dèlma. Ki Dèlma? Se Dèlma 6, Dèlma 19, Dèlma 31, ki Ba Dèlma? Ba Dèlma. Ba Dèlma. Ba Dèlma. Ok. Donk gen anpil sòlda ki mouri. Mwen wè ke gen de chif k ap pale, ta gen yon 13 sòlda de Barbecue ki ta peri. Donk popilasyon ta anvayi yo nan kay. M pa konnen donk ki enfòmasyon ke gen sou sa. Men li klè ke madam, mesye, ke operasyon lapolis yo, y ap kontinye, yo entansifye. Donk dwòn kamikaz la, se li jodi a k ap bay rezilta. E ke yè ankò, donk lapolis fè entèvansyon, donk fè operasyon, donk sou Gran Ravin, sou Vilaj de Dye, egalman, donk Ba Dèlma. Lage dwòn sou kay bandi yo. Ebyen, selon yon sous nan gouvènman ak lapolis, kay Ti Lapli a ta kraze plat atè, selon yon sous. Alò, ann nou raple ke yè gen gwo operasyon ki fèt, donk sou Gran Ravin avèk Vilaj de Dye. Donk nou klè sou sa. Sou Gran Ravin avèk Vilaj de Dye. Yo ta lage dwòn sou kay mesye yo, enben lakay Ti Lapli ak yon pati nan kay mesye ki nan Vilaj de Dye yo, enben ta kraze plat atè selon yon sous nan gouvènman ak lapolis nasyonal. Donk selon gouvènman an, yo lage dwòn anba sou wout Dèlma a, yo lage dwòn sou dwòn kamikaz sou Fò Senklè e Fò Mèkredi. Fò Mèkredi, se lè w pral Gran Ravin, moun ki konnen Fò Mèkredi, e moun ki konnen zòn sa a, lè w pral Gran Ravin, ou jwenn Fò Mèkredi. Yo lage dwòn sou Fò Mèkredi, yo lage dwòn sou Gran Ravin, yo lage dwòn egalman sou Vilaj de Dye, ok, sou des cibles bien déterminées. Alò, fòk nou di ke pou popilasyon an byen konprann sa k ap pase la, e gouvènman an, oubyen lapolis nasyonal ak gouvènman an, pou sa n di lapolis ak gouvènman an, paske se yon konpozant antre gouvènman, des membres du gouvernement, task force lan, avèk lapolis nasyonal, ki ap jere kesyon dwòn yo sè dènye tan. Pa genyen, selon enfòmasyon yo, pa genyen yon, kòman te ka di sa, se yon aksyon inifye antre lapolis nasyonal e des membres, des responsables stratégiques. Alò, gon kesyon, Esaïe, gon kesyon Esaïe nou te poze isi an, donk, jou sa ou pa t la. E où est passé Blackwater? Èske Blackwater li la? Jan ke nou te anonse l nan emisyon Maten Deba. Donk la, se kesyon sekirite nasyonal, m pa ka di ki bò l ye, ki bò l pa ye. Alò, lesansyèl, se ke nou konnen ke genyen des experts en matière de drone et en matière de fonksyònman dosye sa a, ki ap travay sou li anndan lapolis nasyonal e genyen de moun ki anndan gouvènman an, ok, ki nan kesyon sekirite, k ap travay nan kesyon sekirite, o nivo de la sécurité d'État, sécurité publique, o nivo du ministère de la justice et au niveau de la police nationale, du haut commandement de la police nationale, k ap jere kesyon an. Donk, se yon aksyon inifye, konsète, planifye entre le haut commandement de la police nationale et des experts et triés sur le volet par le gouvernement en place. Donk, jodi a la. Pou nou kapab rekapitile, avan ke w avanse, pou nou kapab rekapitile, li trè enpòtan paske la ou nan emisyon Maten Deba, donk, sa nou klè sou li, selon le gouvernement haïtien, selon source policière, donk, jiska prezan, c'est quoi le bilan? M pa konn si n ap ka fon pale avèk Lionel Lazarre, donk, à ce sujet, pèmèt a tout Esaïe César e Galette Vladimir, pou n ka konnen pratikman, donk, dènye detay yo, donk, nan kad dènyè operasyon sa yo, donk, lapolis, donk, l ap mennen. N ap raple, madam, mesye, te gen yon rimè ki t ap sikile, ki t ap fè konnen ke les Nations Unies te pran desizyon pou ta entèdi lapolis nasyonal Dayiti pou l ta itilize dwòn kamikaz, yon enfòmasyon ke madam Salvador, reprezantant, donk, de la BIN, anfèt, du BINUH, donk, an Ayiti, donk, demanti fòmèlman. Donk, pa janm te gen bagay konsa ditou. Donk, sa vle di ke jodi a, lapolis, le gouvernement, e yo toujou nan menm dinamik de itilize dwòn kamikaz pou yo kapab demantle gang yo, donk, o nivo de la capitale haïtienne. Alò, genyen 2 dwòn, genyen 2 dwòn ki tonbe sou Vilaj de Dye. Ok. E genyen youn ki tonbe, e genyen 3 nan ki tonbe sou Maranatha, nan zòn Maranatha. E se la yo di, se Gran Ravin. Nan Gran Ravin. Donk se la ki sib e mesye yo. Epi youn tonbe ozalantou, ki donk nan zòn Fò Mèkredi. Donk, nou di ke nan menm sans lan tou, e genyen plizyè sous ki rapòte, ok, e genyen dwòn, e genyen aksyon konsète sa a k ap rapousuiv nan moman n ap pale la, Louko Désir. Pandan n ap pale a la? Yes. Ok, bon, e ann ale, m pa konnen si n ka fè yon pale avèk kanmenm, donk, Lonel Lazarre, e pou petèt dènye, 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 donk, Monchè, yo. Se yo menm, wi. Mentnan, on ti chen cho tonbe, jeneral la toujou la, l ap ka ranplase ti chen cho yo, wi. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay ke m te vle di, Louko Désir, sou koze kay sa a, lapolis ka better kraze kay. Yo ka kraze kay, yo ka kraze kay tout nèg chèf gang nèt ki egziste. Tande byen wi. Yo ka kraze kay tout chèf gang nèt ki egziste. Louko, m garanti w nèg yo ap rekonstwi kay la ankò. Paske 1, nèg yo gen pouvwa dacha nan men yo. Dayè, Izo, li gen retranchman l nan kote, bò Siman Dayiti, e pa sa? Asyeri Dayiti? Antoulèka, nan zòn anba, nan zòn sa yo. M t ap kontan. Men antretan, Ezayi eseye fè kontak avèk. M ap eseye fè sa. E mwen, Louko, ban m di w ti pawòl. Mwen menm, bon, kòm ou vin avè l nan tit, e ke nou, m oblije fè yon ti pale de li, men sinon mwen menm, m t ap absteni mwen de pale doperasyon Louko Désir. Paske, ban m koute, bon, premye bagay, bon, m pa menm ale sou mo operasyon. Premye bagay, sa di Louko, e, bon, pèmèt mwen mande w sa, ou ta Ti Lapli, ou ta Izo, nan moman la, ou t ap rete lakay ou pou tann lapolis vin atake w? Wi, se klè, se klè, se klè. Mentnan, sa m vle di pa la, kraze kay chèf gang nan egzakteman, li pa itil on mèrd, pèmèt mwen ekspresyon, dans la mesure où le chef de gang est toujours vivant. Ou ka touye plizyè sòlda l, men depi l toujou la, li kapab rekreye lame a. Li kapab refòme lame a. Remobilize. Remobilize lame.